Non pli, non pli. Sa e non mennaj lan kounya, non pli, non pli. Non, manman, kòman non mennaj lan? Pitit mwen vin chita kote l non, petèt w ap pale ansanm avè l. Vwa timoun sa yo gen konbyen, gen nenpòt 10 an depi yo mouri, mwen rete la, m fè edikasyon yo, sa ki nan inivèsite, sa ki al nan egzamen filo. Bon, sa ki nan inivèsite a, gentan prezante mennaj. Lòt la menm file, depi w tande nan bagay mennaj, talè w pral tande, li bezwen al lakay. E mwen menm Bondye, kòman m pral viv? Ban m rele yo non m ka tande pwentavi pa yo pou m konnen kisa y ap fè ansanm avè mwen, ak kiyès mwen pral rete ak pitit mwen, ak de bèl pitit sa yo Bondye ban m kado m redi, m ka fè edikasyon yo. M ta renmen viv bò kot toulède, men chak pral gon fanmi diferan. Ban m rele m ka konn opinyon yo. Tcheka! Adon! Vini jwenn manman nou, vini fon ti pale a manman nou. Vini pitit mwen yo, vini bèl biblo m yo, vini. Vini bèl pitit mwen yo, chita, chita. M bezwen vin fon ti pale ansanm avè nou. Di nou non manman, kisa w gen pou di nou la? Bon. Pitit gason mwen, pitit fi mwen, fò m pale ansanm avè nou. Mwen pa ka pa pale ansanm avè nou. Paske m konnen ou menm ou nan inivèsite, ou nan filo. Ou pral nan egzamen filo, ane sa ou fini lekòl. M ta renmen konnen lè ke nou fini lekòl, lè ke ou fini nan inivèsite a, ou gentan prezante m mennaj ou. Ou poko menm ap travay, ou gentan prezante m mennaj ou, m tande lòt semèn nan, ou vle fè yon bagay serye. Depi ou di ou vle fè yon bagay serye, m gentan konnen mari ou pral mande pou marye. Bon, mwen menm m gentan pa tèlman twò konte sou ou. E ou menm, Tcheka, di m non pitit fi mwen, lè w fin lekòl, e si w pa ta renmen manman vin viv yon kote ansanm avè nou? Kòman n ap lage manman? Paske w konnen papa nou gen nenpòt dizan depi l mouri, se mwen k ap pran swen nou. E mwen menm, kòman m pral viv menm? Paske nou chak pral gon fanmi diferan. Bon, manman, lè m fini lekòl lan, ou konnen, fòk nou chak lan fè vi nou, nou pa ka rete ansanm. E non pli, nou pa ka mennen w lakay nou paske vye kay lan la pa m kite pou nou an, nou pa ka annik abandone l konsa. E mwen menm m pa ka vin rete la avè w, e lè m marye m gen pitit mwen manman. Kòman m pral fè? Oh! Pitit mwen, fon ti avanse, avanse pre manman, avanse pre manman. Pase genlè fòm priye pou genlè pou Satan te vle jwe nan tèt ou. Oh manman, kòman sa te vle jwe? Menm al nan inivèsite, menm ou gentan pale, nou pa ka viv ansanm avè mwen. W ap wè sa? Non pli, non pli. Sa e non mennaj lan kounya? Non pli, non pli. Non manman, kòman non mennaj lan? Pitit mwen vin chita kote l non, petèt w ap pale ansanm avè l. Wi manman, ou konnen ti sè m li ye, m pa konnen. Genlè petèt li nan bay aktivite lekòl li a ki fè l vini avè bay non pli sa. Lè vini konnen manman m gen de seri bay la ou pa sipoze di. Paske ou konnen moun sa yo kijan yo ye. Gen de seri bagay ou pa sipoze di. Non. Men pitit mwen an kounya m peye inivèsite pou li, kounya l ap respekte moun sa yo. Kiyès se moun sa yo? Epa li pa respekte m ankò. Sa gen mennaj, li vin prezante m non mennaj li ki rele non pli, non pli. Manman sa se pa yon non manman, sa non pli an sa vle di mwen menm pa ka mennen w lakay mwen. Pa yo fè 10 ans depi l mouri l kite l nan men mwen. M ap pase mizè avè yo, m ap redi ansanm avè yo. M fè tout komès m ka avè yo, kounyè la menm sa k rele moun sa yo, sa ki mwen nan bouch yo ap tande mennaj ki rele non pli, non pli. Ou menm tou te lekòl la avè m. Wi ou konnen mwen, nou menm nan jenerasyon pa nou an nou konn kijan sa vle di men li menm li pa konnen. Ou konnen granmoun sa jan yo ferye. Kounye a ti mawòl sa sèlman la a. Ou deja antrave avèk granmoun sa. E pa m rele nou pou m vin fon ti konvèsasyon ansanm avè nou. Wi manman pale non, nou tap pale avè sèm nan, ou mèt pale kounye a. Wi, wi, wi pitit mwen. Paske e pitit gason m ye, paske pitit gason toujou pou manman. Di m non, di m, di m kis ki manman m pa gen pwoblèm manman ou konnen m gen mennaj. Lè fini ou konnen m pa pre tou. Ou konnen bagay sa yo, yo pa pre. Lè w ini nan inivèsite, se yon kote lwen pou m ale. Ou konprann? M pa pre. Enben, pa gen pwoblèm manman. Nenpòt bagay m ap fè, nenpòt sakrifis, sa pou m pote pou ou, m ap pote pou ou. Tande? Ou pa bezwen okipe sè m. Tande manman? M ka konprann ou pitit mwen. Ou pa bezwen okipe. Pitit mwen se pitit manman li ye. Kèk ti mennaj li genyen k ap bay pwoblèm. Ou pa tande mennaj li an, e non pli l rele? Non, e pa sa, e pa non mennaj li manman. Kisa non pli a? M ap gentan di w. Ou pa pran pou li e sè w li ye, e sè w li ye. Ou pa bezwen non pli a se pou yon bagay li ye manman, ou pa bezwen okipe. Ou pa bezwen okipe manman. Se vre m te pa di manman non pli. M ale. Nou mèt ale manman. Ale nou mande non pli. Manman e pa non pli. M ale. Konnen granmoun sa deja te mouri. Wouch! Kote pèdi ki pwoblèm sa yo la monchè, bagay sa yo ap toufe m. Pitit ou mete lekòl, ou te mennaj rele non pli. Lòt lè m ap trete w moun sa yo. Pèdi ki vin pale w, m gon bagay pou m di w. Vwazin! Oh, vwazin, m ap vini. Ok, vini non. Mwen tann mwen. Ayayay, fò m mete m fre wi. Ayayay. Ouch, mwen rive kote vwazin nan. Ayayay, ouch. Ap vini vwazin. Oh, fwa. Vwazin wi. Kounye a, ou rele li, m pa konn sa madanm li ap pale oubyen mennaj li. M tande je vwasi. Kounye a je vwasi a mennaj li an li ye tou. Lòt la menm vin gen yon mennaj ki rele Nonpli, sa menm yon je vwasi. Kounye a, kiyès m pral konte pou pote yon ti kafe pou mwen, yon ti dlo pou yo ta pote pou mwen nan yon ti pòt. Ye menm. Ou gen bon de 3 jou nou pa wè wi vwa. Pè Tchouki. Sa byen men. Tout maten m pa wè w non Pè Tchouki. Sa k ap fèt menm la pè? Ah vwazin ou konnen m t al gade bèt yo nan jaden an. Pè Tchouki, m rele w pou m ta pral konte w bagay paske sou m gon ti kal espwa. Vwazin sa w gen? Oh pa kriye non vwa. Kisa w gen? Sa m gen menm? Kounya M rele w, m pa konn sa madanm ou t ap pale oubyen mennaj ou, m pa konnen. Paske m te dwe ap di w sa je vwazin. Konsa mennaj ou rele kounye a. Non vwazin, se pa, e pa sa non vwazin. Sa se yon ti grenn mo fransè m t ap aprann ou konnen. Ou konnen gen anpil vwazen rete lòt bò a. Lè timoun ap pale fransè, epi m aprann li. Yon mo fransè? Yon mo, ti mo fransè wi. Oh. E pa anyen non vwazin. Pitit mwen an pa ban m manti. Bon, Pè Tchouki, talè a pitit mwen an di m konsa ke nonpli. Men genlè se yon mo, yon mo vre. Vwazin, sa se yon mo fransèz. Se yon bagay fasil wi. Fransèz? Ou di fransèz? Fransèz Divalye? Non vwazin, ou pa bezwen bay tèt la ap panse anpil avè sa. An palan de sa vwa. Gon bagay pou m di w wi vwa, m gen de 3 jou m ap pase isi a wi. Tale vwazin, tale vwazin, mwen nou pou m di w kozan m konnen w pi jan pase m. Enben vwa, pale non, m la wi, m toutou la mwen la. Vwa, de pitit mwen yo, yo prèske kite m, yo prèske abandone m. Yo ap, sa k genyen? Ou konnen pi gran ti bway la, sa ki pi wo a? Wi. Li fè m konnen. Junior. Wi. Non, ou konnen ti non, non, a non se Adon, men konnen ke ti non Junior, ou konnen. Wi. M tande kounye a li konnen fini nan inivèsite, l pati pou kite moun konn sa, non pou pa manje pitanm nan nan men. Men tande vwa, pa gen pwoblèm. Nan inivèsite. Wi. Li gentan prezante m mennaj li, di m pa di pèsonn sa. Ou konnen vwa, yo koumanse antre nan laj. Tande vwazen, pa kite m touye w. Ovwa, mwen pa. Dènye ti grenn fanm mwen an. Sa m pase mizè avè l lan. M kouri dèyè jèn gason ap bra bale. E pa ti kout la. Manman sa pa di manman m pase lekòl la. M ap tou ale. Li deja plen, ou di ke ou non pli, non pli, sa ta vle di non pli. M ap tou ale. Wi, li fè m konnen. Lè l fin lekòl, li m pa konn si non pli li pral jwenn, o wi non pli, m pa konnen. Se pa sa k tou fennen an. Rezilta egzamen Chèch la, sa k tou chèch la. Vwazin, kote w lo vwazin? M fredi pou m bay pitit mwen manje vwazin. Kote w lo? Pa resevwa pitit mwen. Se pa sa vwazin, ou konnen se li timoun anpil toujou wi. Enben oke vwazin, sa m t ap di w. Pa kite moun nan zòn yo konnen non. Vwazin, pa bay sa menm la. Vwazin, m la avè w wi vwazin, m la pou ou wi. Si w bezwen yon bagay m la wi vwa. Ok vwazen, pa gen pwoblèm vwazen. An gwo pwen sa n ap pale vwazen. Ban m fon ti repoze paske m santi kè a pa twò anfòm vwazen. Vwa, men, men, men nou gon pale wi. Nou gon ti bagay pou nou pale wi. Nan gen tan vwazen, paske m pa gen animo pou m pale la. Ok, lè m retounen wa kite yon ti kafe pou mwen. Pa gen pwoblèm. Salye je vwasi pou mwen. M ap salye w pou ou cheri. Oh, mezanmi. Wi manman m pase, m pase, m pase, m pase, m ap tou ale, men rezilta ban m al dèyè rad mwen yo. Sa m konnen nan bout papye blan sa w lonje ban mwen an, kisa papye sa blan sa ye vle di pitanm? Sa l ye la pa gen kòb ladann non. Sa pa gen kòb ladann non pitanm, ki papye blan sa w ban mwen an? Manman sa se rezilta lekòl lan m pase, mennaj mwen ap tann mwen. Ou pase pitit mwen! M ap tou ale. Wi. Kote w prale? Oh. Manman, m te di w m pa ka rete avè w la. Ah, sa vle di e tout pou mwen jwenn non pli sa? Manman, nou pran ton bon fransè. Manman, ou konnen m pa ka rete avè w pou tout tan. Fòk m al fè vi m. Ou konnen m renmen w anpil. Ou konnen sa. Hein? Ou konnen fòk m ale manman. M ale granmoun. Ah, sa vle di pitit m nan prale vre. Gade m ap leve ou tande goch mwen dèyè w. E konsa m redi pou granmèsi. Ay, manman! Oh, pitit mwen. Oh! Apa w chita menm kote a toujou? Kisa w gen menm? Genlè w ap kriye poutèt bagay la, e non pli a tifi a di w la, sè m nan di w la. Non, pitit mwen. Li pran 13 tan pou mwen, li pase l al fè wout li, l al jwenn mennaj li. Sa pa pwoblèm manman, sa pa pwoblèm manman. Yo ban m, yo ban m jwenn yon bous. Ki bagay kite kay sa? M jwenn yon bous. Ou jwenn yon bous? Wi, nan lekòl la. Pitit mwen. Ou pa konnen m te nan inivèsite? Tande, pitit mwen. Ou konnen men manman w edike w byen. Pa fè menm jan ak sè w la. Ou jwenn yon bous, pote l retounen. Paske m pa vle w pran sa k pa pou ou. E pa bous sa manman an. Sa w ap di la? Si m jwenn yon bous, bous la pa gen lajan ladan l. Wi m konnen men e pa bous sa. Bous la se kòmsi ou t ap achte yon machin. Yo ba w, ou bay mitan nan kòb la, kounye a mèt machin nan menm li ba w, li bay mitan nan kòb la. Bous la gen anpil lajan. Bous la gen anpil lajan. Non, se pa konsa. Pote bous moun yo tounen ba li tounen. Genlè sè m nan gen rezon l ap di non pli avè w la wi. Pote bous yo tounen. E pa bous sa manman. E pa m pa edike w konsa. M di w pa pran sa k pa pou ou. Ou jwenn yon bous, bous la gen lajan, pote l retounen. Manman m pa renmen sa ansanm avè w. Kòman? Ki bous ou jwenn nan? E pa bous ki konn gen lajan yo? Non, se kòmsi w ap achte yon kay, ou bay mitan nan kòb la epitou mèt bagay la bay mitan nan kòb la. Sa vle di yo ban m yon bous. Bous lan chaje lajan. Kiyès ki ba ou l? E pa sa non pli manman. Ah, sa vle di la ou non pli tou? Manman, pa fè m ri. Pase bay, e bay blag w ap bay la manman. M di w rive. Nan pase mizè, nan priye, fè jèn, travay pou nou, men je nou fin kale. Ki bous ou pran atè a? Ki bous ki gen lajan sa? Talè manman, ou konnen m gen sandal nan pye m, m pral mete bagay sou mwen epi tou avyon ap pran mwen deyò. Yo di w e pa bous sa mwen mete la bous, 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 yo jwenn kòb la. E pa bous yo jwenn ankò manman. Yo di yo bous, bous, tèlman ide sou lajan. Yo granmoun renmen lajan konsa. Yo di bous inivèsite li menm l ap di bous, bous yo jwenn kòb atè. Oh Bondye, m pa konn kisa pou m fè. Manman, m gen pou m soti la pase demen si m gen pou m al dòmi nan otèl, pase m gen vòl demen si Dye vle. Ou al dòmi nan otèl? Wi. Sa w pral dòmi nan otèl la pitit? Wi, ou pa konnen m jwenn yon bous manman. Ti moun legliz ou ye, m byen leve. M jwenn yon bous manman, fò m ale. Fò m ale manman. M ka montre w men ni manman. Men sa bous la. Sa sa ye la? Ay di la, yo ban m. Ti liv non, sa rele, men ni manman, sa rele paspò Repiblik Dayiti. Non, se pa pou temwen Jewova. Nan bous nan inivèsite kote m ye a. Wi, ay di m pral vwayaje. M gen m vwayaje. Sa w konnen k pase? Ou konnen temwen Jewova konn ti liv konsa ou konn bay moun? Non, e pa temwen Jewova sa ye. Sa e pa temwen Jewova. Sa e paspò, paspò. Sa rele paspò. A vle di lè w pral pati. Ou pral pati w ap leve maten an? Wi, m ap leve. Mèsi Jezi. Wi, w a wè, paspò. Paspò pou vwayaje, pou vwayaje. Mèsi Jezi, mèsi Jezi, mèsi Jezi. Pa gen pwoblèm manman, bon m ale, bon m ale. Bon m ale. Wè la m, wè menm tan m ye, a sandal m m ale, tande. Bon m ale, m ale. Mèsi Jezi. Tande? Dakò pitit mwen. Wè, m gon bon bagay, m gen sipriz pou ou, tande. Ok pitit mwen. Pa gen pwoblèm. Rele m wi. Wi, wi, babay, babay. Rele m sou telefòn pè a. Manman. Ok pitit mwen. Vwazin. E de chantè pale. Pa rès ki gen isi mesye. Hello Revina. Ki sa Revina ap fè? Oh. Ouf. Gade yon bèl mesye m fè. Makomè! Bonswa wi makomè, men sa m pote pou ou wi. Bon. Epi ti bagay sanble avè w wi. Chita non, chita, chita. Makomè. Epi pou fè, fè tchouki. Makomè. Epi fè tchouki. M ap fè fè yon rèv la. Genlè Jezi ladan l? Ah, Jezi ladan l. Bon, kòmè. Alò, kòmè, fò m di w yon bagay ki ap ravaje kè m. Kòmè, bon, m rete konsa, mwen, kote m rete a, m gen kay la. Monte ti pay sa pou m fè tcheke. Manman. Ou pa t konn mande m sa, sa k pase? Kòmè. Ou genlè timid pè Tchouki. Kòmè. Kòmè. Alò, ou konnen m gen anpil tan m ap rete, m rete mwen sèl. Madanm mwen mouri. Epi, m santi kay la vid. M santi m pa gon moun ki pou pale avè m, pa gon moun pou m konnen kouman w leve. Pi lè m leve le maten, li fè yon ti kafe pou mwen, pou m pataje, pou m pale avè l. E vre wi, Pè Tchouki. Sa m di a se gon pil reyalite ladan l, moun yo pa konn sa non. Makomè, an verite, gon bagay ki ap ravaje m wi, fò m di w sa wi. Wè ti flè sa m pote pou ou a la, se pa pou dat m anvi pote ti flè sa ba w non. E vre Pè Tchouki. Ti flè sa gen anpil tan l ap tann ou la. Gade se pa fleri fleri ankò non. E pa de dlo m bèl non. Ou bèl flè wi Pè Tchouki. Wi, epi flè a sanble avè w wi. De bèl bagay, de kreyati bèl bagay wi. Ou bèl flè natirèl wi. Bon, kòmè, kòm pitit ou yo pa la, ou rete ou menm sèl. Ah wi, yo pa la. Mwen kay la manke kondisyon, m ta renmen konnen. Paske m santi, m santi e si w ta rete bò kote m, m t ap santi m pi alèz paske imajine w, ou sèl, m sèl. M pa nan bagay sa yo kounye a. Non, kòmè, sa pa fè anyen paske fò, wè, m ap kalkile. Kounye a pou mwen pran sou lòt moun m pa rekonèt, men mete bò kote m, m santi sa t ap tèlman dwòl. Epi, depi lontan m renmen w, depi lè w te rete avè papa pitit ou a, kouman li te rele Francisco? Depi lè m wè w vin renmen avè Francisco a, m di, Bondye, poukisa se pa t mwen ki te rive anvan? Ah, Pè Tchouki. Makomè, pa se panse anpil non, makomè, bagay, pou nou pataje tan nou, wi, ou wè nou kòmanse granmoun deja, nou kòmanse antre nan laj. Epi Pè Tchouki, wi. Ayè swa m fè yon rèv, wi, pandan m ap dòmi m fè yon rèv, Pè Tchouki. Makomè, a nou pa, oh, e kisa w reve? Ah, Pè Tchouki, w ap fè m timid. Ah, w pa bezwen timid, cheri. Pa gade m, Pè Tchouki. Bon, m ka rele w cheri, wi. N ap kòmanse antre nan konfyans. Pa gade m konsa, pa gade m konsa, w fè m timid. Se vre. Ayayay, wè. Ou pa wè sa m di w la? Flè a sanble anpil avè w, wi. Ah, Pè Tchouki, rete. Ou mèt pale. Di m sa w ap peye w pou ap peye. Ou pa bezwen timid. M la dèyè pòt la m ap koute wi, nou mèt wè m pa pale, m la dèyè pòt la m ap koute, m ap ranmase zen. Ah, e nou menm, e mwen menm manman m t ap tann ale nan kay la pou l te ka mennen pè Tchouki, Pè Tchouki l la, m p ap janm tounen vin wè l ankò. Ah, Pè Tchouki, pa fè bagay konsa non, Pè Tchouki. Ou wè pou semèn nan k ap vini an la, fò bagay yo chanje. Paske m p ap ka rete mwen sèl nan gwo kay sa, lè fini pou ou menm pou w ap dòmi ou menm sèl isi a. Fò w akonpanye m. Semèn nan k ap vini an, m ap vin chache w ankò. Ok, Pè Tchouki, pa gen pwoblèm. Fò ti ka mete tou. Ou di mwen asèpte, lè fini pa ban m prèv, baby. Ou pa fouti vire, baby. Wi, cheri. Ay, ay, ay. Ah, m p ap ka rete san ou non, baby. Fò w akonpanye m, wi. Fò w ban m ti prèv, wi, baby. Ou di w asèpte, wi. Prèv, ki prèv? Wi, cheri. Enben, m ap vin dèyè w semèn nan. M ap vin dèyè w semèn nan, wi. Yeah. Enben, pase bòn jounen, cheri. Dakò. Eh, kòman w ye? Sa fè lontan nou pa wè, nou pa pale. Ou pa pase vizite mwen. Kòmè, m pa santi m menm non. M pa santi m menm. M pa mache, w konnen, m vin pase vin vizite. Ban m di w, timoun mwen yo, sa ki fini lekòl, ki ale. Pa di m kòmè. Gen youn menm ki jwenn yon bous. E mwen de ki sa ou pa di m si bon di? M pa t konn sa k bous lan non. Bon se kèk bous li jwenn atè, kèk bous kòb. E lè di m konsa ke se yon paspò pou l pati. Oh, kòmè, yon gwo bagay ou pa di m si bon di kòmè. Ah wi. Lòt demwazèl la menm. Semèn nan ou pap nan ti kay sa non kòmè. Bondye konnen, se yo ki bon santiman. E demwazèl la menm? Demwazèl la, lè li pral pran rezilta de egzamen filo l pase, li tou pran lavi l al jwenn mennaj li. Pa janm wè l ata wè l. Tèt chaje. Konnen ou poukò, konnen ou gen pou 10 an depi mari w mouri, konnen ou rete poukò tou? Ah wi, m poukò m wi. Ah, yo ba l tou wi. M pa konn sa w konnen m pou sa. Di m non kòmè. Men sekrèt anba pè Tchouki. Li pou kont li wi, li pa gen madanm, li pa gen pitit, li pou kont li wi, sa wè. M ankouraje w pou li wi, ou pa ta renmen konn zanmi avè l? M te fè yon rèv. Apre sa, m vin wè Pè Tchouki pote yon flè. M fè yon rèv yon flè, epi Pè Tchouki te vin pote yon flè pou mwen tou. On gwo koze wi, m kontan. Paske m te gentan, m te di Pè Tchouki konsa lè m te kwaze l avè l nan lari, m di Pè Tchouki, ou pa ka pou kò w non. Poko gon ti madanm wi. Se ou k wè Pè Tchouki sou do pye m. Mwen menm, m pa t konnen non. Mwen menm non, m pa t konnen. M konn, anben antouka bon nouvèl, bèl notis. M kontan sa wi, ou pa pou kont ou. Paske si ti mesye dam yo lage w nan kay la, poko jwenn yon moun ki bò kote w, li bon paske si egzanp ou bezwen yon ti dlo pou pase nan je w, si yon jou leve w pa santi w byen, poko jwenn yon moun ki pase yon ti dlo nan je w pou w oubyen ki lonje yon ti dlo pou w pou w bwè. Ah wi, m te panse a sa wi men Pè Tchouki fè m timid. Humm damou ou damou l la. Jan w pale la pa di m ou gentan renmen l la non. Bondye konnen. Anben m kontan chwa sa w fè a wi, m kontan wè. Wè la, kounye a men e Pè Tchouki se yon bon moun li ye, se yon moun ki travay nan jaden, se yon moun li pa neglije ap travay li. Pou m di w, pou di timoun mwen p ap fache pou sa. Bon, tout timoun yo gentan fin fè vi yo, kounye a se ou menm ki gen vi w pou fè. Paske yo menm y al fè vi yo, ou menm ou pa ka nan kay la pou kont ou. Paske yo menm y ale, yo abandone w nan kay la. Kounye a se ou menm ki nan kay la pou kont ou, fòk ou ta jwenn yon moun ki pou ede w. Paske ou konnen timoun yo ye, si yo di m non, m oblije tande yo. Enben, sè m, timoun yo gentan granmoun deja, y al fè fwaye yo. Kounye a ou p ap sou kote w ankò, se te konn lonje ba w 100 goud pa mwa, kounye a w ap jwenn yon moun ki ede w. L ap ba w plis ke sa y ap ba ou a. Ou konnen ou pa responsab timoun ankò. Ebyen m kontan, m kontan pou konsèy la, mèsi wi. Ok, Jenny, te tcheke byen pou mwen wi. Ah wi, m ap fè sa. Bon notis wi. Anben. M pa rete non, m ale. Anben pa gen pwoblèm non. Paske m kwè l ap sot travay bò 4 è. Lè l ap pase m ka wè l, m ale. Yon bèl sipriz manman m gen pou ou. M te di w m t ap ba w yon sipriz. Bèl ti bagay cheri, bèl ti bagay. Ayayay! Ou se bon pitit gason m wi. Se pou sa. Yon sipriz pou ou manman. Sipriz manman! Antre, antre, Gade m ap antre nan palè. Antre, antre, M ap kwaze ak prezidan. Ann ale manman, m te di w yon ti sipriz. Gade manman, menm ke l poko fini manman. Bèl kay ou cheri pou ou wi. Pa wè manman, menm ke l poko fini, ay bay yo m prepare la, m pral bagay yo pou ou. Mèsi Bondye, mèsi. Bèl kay nou fè wi, mezanmi. Bèl bagay, bèl kay, gade, gade. Bèl bagay. Ou pa fè m anyen nan.